Ankò bonswa wi. E nou sot pale avèk Nono, kounye a m mete ni Nono a. Kounye a la, semèn pase an, nou te yon jan antre lan kisa ranmase lwa ye, anvan sa nou pale de aksyon de gras. Lè nou avèk Elèn, nou pral pale de Pak. Paske Nono di, si gon moun ki fèt, li ne, li te egziste, fò l gon jou l te mouri, fò l gon dat li te mouri, fò l gon simityè, lè l mouri, ke yo te antere, yo ta ka di men kote l te antere. Kounye a nou pral pale de siyifikasyon Pak. Kisa Pak la ye, kisa Pak la sinifi, kijan Pak la, on lè Jezi resisite mwa de mas, on lè Jezi resisite an mwa davril. M sonje depi m timoun bagay sa konn ap ban m pwoblèm. Mwen menm mwen, jodi an, nou oblije pale sou bagay sa yo. Nou gen Nono avèk Elèn ki pral pale nou. Nono, byenveni ankò tande. Paske w sot touye m la. Salye tout moun k ap koute nan non espri yo. Elèn, abobo, kòman w ye la? Abobo, abobo, n ap kenbe nan non lwa yo. Ok. Bon, se yon plezi pou mwen tou, pou m rankontre avèk Elèn sou panèl la la jodi a, paske nou toujou rankontre ansanm nan dè emisyon. Jodi a, ke nou rankontre sou paj Kasav pou nou fè yon ti pale. Kòm ou poze m kesyon an premye, m fè sa. Se youn nan bagay ki ta ka pwouve w ke kòman moun sa yo nan manti. Chak moun ki mouri, li gen yon dat lè l mouri. Chak moun ki fèt, li gen yon dat lè l fèt. Jodi a pa ka dat sa, lòt semèn se yon lòt dat. Non, se pa konsa. Li ka yon lòt jou, men se toujou menm dat la nan ane a. Pak, se pa fèt kretyen ke li ye. E se fèt payen, se yo leve jwenn fèt lan la. Mwen kwè se te, si memwa m pa fè m defo, se ekinòks di prentan, se pa sa, Elèn? Ekinòks di prentan. Se la rezireksyon de la nati. Se lè w rive an desanm, ki solstis divè, enben, yo selebre lanmò de la nati. So, la nati la rete mò, li pa kòmsi li pa rejenere. Pa repwodui. Li pa repwodui, li pa anyen. Sa vle di ke tout fèy pyebwa yo tonbe. Ok. Menm si se ta nan peyi twopikal, menm si fèy pyebwa pa tonbe, men li p ap boujonnen, li p ap kontinye, l ap rete la. L ap rekòmanse ankò nan ekinòks lan, nan epòk la. And then kounye a la, lanati vin rejenere. Lè lanati vin rejenere, ebyen tout plant yo vin rejenere. Lenèji antre solèy lan avèk lalin nan ki vin kwaze, ebyen vin pote enèji vin sou tè lan, ebyen kounye a la tout pyebwa yo vin rejenere. Se pa yon fèt katolik ke li ye. Katolik komèsyalize li. And then, non, yo fè kòb. Yo pran l nan men payen yo. But, yo pran nan men payen yo. Yo touye payen yo. Paske se sa sèlman yo fè, touye moun. Detwi ras. Ou konprann? E tout ras ki detwi sou latè, se yo menm ki detwi li. Ok. Le natif ameriken, tout e menm moun sa yo. La ras payen, se menm moun sa yo. Yo menm ki pete fyèl Galile. Ou konprann? Paske l t ap pale verite. Paske l t ap pale verite. Paske Galile te di tè la tounen otou solèy la. Yo pa t dakò. E menm lè yo pral tiye l, li di, je sais que la terre tourne autour du soleil. Li te kite l. E pwoblèm ki genyen tou, Nono, e toujou a chak fwa yo fin fè yon zak sou yon moun, aprè sa yo selebre zak la kòm yon fèt. Pou yo onore sa yo fè, pou yo ka montre pitye oubyen padon yo, yo pran l yo fè l fè yon fèt, menm jan avèk Kris yo te fè pou Konstanten an, e pou Valanten an. Lè yo fin tiye Valanten, yo fin sakrifye Valanten pou nou pran jou sa kòm yon jou lanmou. Li pa ka yon jou lanmou, se yon jou de krim li ye, yon jou de sakrifis. Ou fin tiye 2 moun nan yon sèl jou, ki toulède rele Valanten, tout jou sa ki te 14 fevriye, 2 moun yo rele Valanten, ou fè l pou yon koz san rezon, pou yon lòt, epi aprè sa pou legliz katolik pa wont pou pran moun sa, ou kanonize l sen, ou rele l sen Valanten, epi ou bay tout moun malad yo sen sa a kòm sen de lamou, jiskaske pou menm chalatan k antre nan vodou yo vin pran sen Valanten, yo komemore lanmò sen Valanten avèk Freda ki soti an Alada Dahomey pa yon espri ki sot an Ewop. Bagay sa te fèt an Ewop paske se Gesius ou Gelaius, tan non non moun gen. Yon moun ki pa t egziste, se yo ki fè non sa yo, e konsa yo ye menm dan Adan, Èv, gon bann non yo fè jipon, fleton. Se yo menm ki fè non sa yo, paske maraton, maraton, e yo ki egziste, yo pa t egziste. Ou konprann? Tout sa. Bon, ou di, bon, afè Valenten an pa poko janm anyen ke avèk afè Jezi a. N ap tounen kote nou te ye a, wi. Afè Jezi a pi grav. Non sèlman yo di yo, menm se yo menm ankò ki pete fyèl li, epi yo pran l ankò, yo pran moso pen, yo di konsa ke y ap men kò Jezi, yo pran yon gode diven, yo di Jezi. Yo chita, yo bwè diven an, e san y ap bwè. Yo manje pen an, se vyann li, vyann y ap bwè. Se bagay kanibal, sa se bagay kanibal. M pa wè sa nan Nou touye l, nou manje vyann li epi nou bwè san l. Nou bwè san li. Tèlman nou te santi nou pa fout amoni avèk krim nou fè yo. N ap manje san l, n ap di moun nan pou l gen Jezi nan lavi l, fòk li manje l. Fòk li manje l. Men sa se yon bagay satanik. Kounye a e nòmal pou wè moun ap touye moun met nan frijidè pou yo manje yo, paske si nou abitye manje kò Jezi epi nou bwè san Jezi kòm diven, li pa anyen pou le vampire vin antre epi pou l manje moun, pou l bwè san moun, paske se yon bagay tradisyonèl. Men se yo menm ki vampire lan. Kòman? Se yo vampire. Wi, se yo menm ki. Moun la relijyon se vampire paske yo souse san w. Yo fè w travay di pote ladim, ba yo tout sa w travay, ou pa janm gen anyen w rejwenn, yo menm yo rejwi de ou, e si w yo achte djèt, e si w gade yon bagay ki fèk pase la Ayiti, pou yo pran yon pastè k ap vwayaje a 95 700 dola ameriken, ok? Ou pa yon doktè, ou pa yon avoka, ou pa yon enjenyè, ou pa gen klinik. Menm si w te genyen tou, kote w jwenn tout lajan sa? Li ta sipoze yon doktè ki ap travay di. Pa egzanp, yon moun ki ap travay, li gen yon kanè, li gen yon travay li fèt, an depi de tout bagay, li gen klinik li, li gen tout bagay, li gen dwa gen yon sal kote pou moun vin fè egzamen, li gen des aparèy ki trè chè, moun nan vini, li vin peye. Sa l bay la, li gen yon podiyèm de sa l fè a, kounye a m ka di se travay li fè ki fè l gen 95 700 dola ameriken. Yon moun ki se yon pastè, pa egzanp, yon moun ki ta sipoze travay de konsè avèk yon gwoup moun ki pa gen, ou ta ap reprezante don anndan legliz pou favori moun ki pa gen yo, paske si m ap di w sa, moun sa yo detounen sa k Bib la contre moun ki te ekri l pou le bon, epi yo menm yo pran l pou bagay Men pa gen anyen te ekri nan Bib la pou le bon non, mwen menm. Sa k fè m ap di w pou le bon, paske yo tire tout sa yon lòt moun ta sipoze pran kòm egzanp pou ta di te m trete l apati de jan yo fè l la, yo menm yo fè l vire kont li, li bon pou yo, epi yo mete l may pou yon lòt moun. Te m di w, Noye fin bwè kleren li, li kouche toutouni. Yon pitit wè li, li ri. Lòt la wè li, li kouvri l. Lè lè kleren fin ale, m pa konnen si se kèk hangover li te genyen. Yo te di nou ba l yon bwè ji tomat pou l bwè. Kèk mal makak. Ebyen kounya li modi li, li di kwa pou ka fè, pou vin nwè, pou ka fè esklav lòt yo. Sa vle di, èske istwa sa e se te yon blan yo yon nwa yo te ye oubyen se tou de te blan? Te gen moun ki te konnen. Pa t gen moun ki te blan tou nan epòk sa. Te gen moun ki te konnen si te gen Noye, yo pa janm bay Noye, yo pa janm gen Noye ki te egziste. Bon, fanmi Noye menm, nou poko janm jwenn yon tras Noye nan tè a. Yeah, paske yo gen lontan y ap chache li. Pitit pitit Noye, manman Noye, papa Noye, ta sipoze gentan. M poko janm jwenn yon moun. Jezi sa menm, te m di w, ki te marye, yo di l te marye avèk Mari Madlèn, li fè 3 pitit avèk Mari Madlèn. Poukisa tras ke l pa janm gon menm pitit pitit ki siyen pitit pitit Jezi? Enben, ou sèl kote pou ta jwenn li, se ta an Izrayèl, pa vre? Izrayèl pa t janm te egziste. E an 1948 ki vin gen Izrayèl la. Apre dezyèm gè mondyal. Bon, nou di konsa Izrayèl pa t egziste, men nan tout Bib la pale de Izrayèl. Men e sak fè e moun ki mason yo ap priye pou Izrayèl paske Beni Izrayèl. Pito Ayiti kraze epi beni Izrayèl. Tout nèt se bann moun malad yo. Se de moun dewoute. Yo tonbe sou tèt. Men sa, men kesyon m ap poze Elèn. Paske Nono ba ou e di konsa ke e Pak pa t janm te egziste. Se te fèt, se fèt payen ke l te ye, pa vre? Lè m di ke l pa t janm te egziste, sa pa nan sans. Li pa di, eskize m Nono, li pa di se fèt payen ke l te ye non, li eksplike w ki mouvman, ki fenomèn ki pwodui nan nati la ki vin avèk le mo Pak. Pou nou eksplike byen, gen, nou konnen genyen e prentan, lete, lotòn, epi livè. Sa se sezon yo. Men, Ayiti se yon peyi twopikal li ye, gen yon seri de sezon ki pa tèlman parèt kankou jan l parèt bò isi a la. N ap wè lè ivè isit la la, depi ete a parèt, anvan ivè deklare, pye bwa yo kòmanse ap pèdi fèy. Kounye a, se sa ki anonse ke nati la pral mouri. E ki rann anpil sèvis avèk nou menm ki se vodouyizan, n ap wè tou, se nan moman ivè la, pandan nati la mouri, vodouyizan yo sèvi avèk kò nati la pou yo fè trètman. Se avèk fèy sa yo nou fwote beny, e avèk kòs yo nou seche. Se kò nati la, nou pile makaya, se rasin nan ki fè makaya, se fèy yo ki fwote beny pou timoun yo ke menm Lafrans ki te vin avèk la relijyon katolik, moun ewopeyen yo, ki vin avèk le vampire, ki vin avèk le lougawou anndan peyi a, se menm fèy nati la pou montre w ke vodou se nati, vodou se la kreyasyon, se plant yo, se dlo yo, se lanmè, se wòch, se tout bagay ki karakte linivè, ki se vodou, nou wè se pandan pye bwa ap tonbe epi nou pran fèy yo, nou seche pou nou fè trètman, pou menm timoun lougawou fransè vin avèk yo, li inoptize yo, li ba yo dyòk la. Se avèk yo nou trete yo, se avèk nou fè, avèk fèy la nou fè beny chans. E avè l pou nou retire vye espri, move bagay ki genyen nan tout sezon k ap vini an, vye bagay ki te soti avèk bann moun legliz ki toujou ap fè sòm de penitans, ki toujou gon pil envokasyon dè mò y ap fè. Paske yo menm yo di w laissez les morts ensevelir les morts. Men pandansetan legliz katolik fè mès de requiem pour les morts. Ok? Nou menm ki se vodouyizan, nou tèlman marye avèk nati la, nou tèlman konnen ki sa nati la reprezante pou nou, paske nati la se nou, nou se nati la. San nati la, vodou pa t ap janm kapab yon fwa egziste, paske se nati la menm ki vodou. Paske nati la kreye mistikman. Pa gen okenn moun ki ka eksplike kijan nati la fè la. Se mistè. Paske yo di w, lan lè Bondye t ap kreye linivè, lè l fin fè linivè, li kreye pye bwa yo, li kreye bèt yo. Apre sa, li vin kreye lòm. Men yo pa t di konsa o kòmansman était la parole? Wi, yo di o kòmansman était la parole paske pa t janm gen yon moun yo te ka pwouve kòm Dye. Men se sèl kote ki gen lapawòl. Nan vodou, kèlkanswa sa w ap di, kèlkanswa sa w ap fè. Fò gen lapawòl, fò pale. Pou l gen reyaksyon oubyen pou l ale byen, fòk ou pale. Sa vle di Dye a se pawòl la. Au commencement Dieu était la parole, la parole était Dieu et Dieu était avec nous. Se vodou a tèlman se li e nan men Dye a ye, Dye kreyatè la, moun yo yo pa aksepte pou Dye yo bay non dyab ki se destriktè, ki konn tiye, ki konn rache malgre l poko janm fè destriksyon pou l touye 200 mil moun, 300 mil moun, 400 mil moun. Ok, li pa janm lage bonm, li pa janm al Hiroshima, li pa janm manje pye moun, li pa janm mete moun nan bato pou l plonbe yo nan lanmè tou. Ok, tout moun pran aksan avèk pouvwa fè zak malonèt nan non l, men moun yo di ki dyab la, li pa janm fè anyen ki pa bon. Pou m montre w kote se li menm ki vrè Dye a pandan y ap kloure l, y ap sakrifye l pou Satan. E si gen yon Satan ki egziste, se moun sa yo ki ba nou Jezi sa a, a Dye yo ba nou an ki se Satan, paske fòk nou kapab wè kalite ki genyen pou Satan an, se nan yo li ye. Bonte ki genyen nan Dye a e nan Satan an li ye. Ok? Kounye la, nou, li pa di konsa se fèt payen yo li ye, nou di ke koz de mouvman de rotasyon e revolisyon an, jan tè a ale a, jan l tounen a avèk mouvman solèy la avèk tout lalin nan, se li ki vin bay ekinòks la. Ekinòks prentan an vin son avèk ivè la, kounye la, li vin ba ou le mo Pak. N ap wè Pak la, li kòmanse apati de lè pye bwa yo kòmanse mouri nan ivè la, lè jan yo kontwole l la, se sa k fè ou wè gen de. Apati de faz linè la. Se sa k fè ou wè Jezi mouri pafwa an mas, Jezi mouri pafwa an avril. Paske legliz katolik pa ka chwazi dat sa a. Yeah, paske se yon bagay ki li depan de chanjman lanati. Paske se nati la ki chanje l de mouvman lin nan. E sa k fè pa kon lè mwa de mas, pa kon lè mwa d'avril. Ane sa l an avril. Li an avril. 21 avril. Lè Jezi pral mouri an avril, ane pase li mouri an mas. Yeah. Sa se ke li depan de. Sa vle di, Desalin ki mouri 17 oktòb, li ka yon jedi, li ka yon lendi, li ka madi, li ka mèkredi, li ka samdi. Men l toujou 17 oktòb. 17 oktòb. Men Jezi mouri an mas, mas li ka 4 mas, li pral mouri 21 avril. Te m di, te m, te m, te m di. Li pral resisite 21 avril, paske 21 avril yon dimanch. 21 avril se dimanch Pak. Li pral resisite, m pa konn depi kilè l mouri, men li pral leve dimanch Pak, ki se 21 avril. Te m di moun ki vodouyizan yo. Bon, e si e te 3 zè nan vandredi, li pa fè 3 jou mouri. Li pa menm fè 2 jou mouri menm. Ok. Vandredi a, vandredi pou samdi a 3 zè, bò 24 è tan. Ok, sa li pa. A kilè l te resisite? A 1 è di maten. Oh oh. 1 è di maten. Misye pa t vle mouri menm li menm. Dimanch maten. Sa vle di li pa t vle mouri. Gen lè e peze yo te peze kou. Non, m pa konnen, gen lè te bay kèk piki. Oubyen kèk dlo yo ba li, li trangle, li pase a wot, apre sa li retounen. Li retounen, sa. Li te lan semi koma. Vodouyizan, fanm kasav yo, silvouplè. Nou pa fè yon deba relijyon. Men nou oblije bwose sa n ap di a pou nou ka tounen rive egzakteman sou sa pou nou fè nou santi ki mouvman, ki mouvman Pak la. N ap wè nan samdi dlo benit. Samdi dlo benit se jou sa a ki make Pak. Ok? N ap wè vodouyizan yo yo menm, depi semèn yo anonse moun legliz katolik di semèn ki se sent la, nou menm se semèn ki anonse rezirèksyon nati la. Se sa k fè nou kouvri tout espri yo. Nou kouvri tout bòn yo, nou kouvri tout kwa yo, nou kouvri tout govi yo, nou kouvri tout pake yo. Paske nou kwè nan mouvman linè la, nan mouvman solèy la, nan fòs nati la pral rejenere, nou konnen ke espri yo tou, pandan nati la ap repran fèt, piske fòs la se espri yo, nati la se espri a. Pa gen espri san nati, pa gen nati san vodou. Si nati la ap reveye, nou konnen tout espri yo ap reveye ansanm avèk nati la. Se pa san rezon ki fè nou wè depi semèn legliz katolik di ki se semèn sent la, tout afè nou kouvri, vodouyizan yo pa travay. Pou jis samdi dlo benit. Pou jis samdi dlo benit, kisa yo fè nan samdi dlo benit? Yo dekouvri tout bòn yo epi yo fwote beny. E menm beny sa yo fwote a, yo onble tout espri ki te desann, ki pou remonte avèk fòs nati la, yo fwote beny avèk tout pye bwa ki make rezirèksyon nati la, pa bliye ke palmis ki e la libète a.